Bonswa, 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 tout fanatik Chache Konn Kilti yo. Kounye a nou pral yon ti jan vire pawòl la paske gen yon bagay ki ap fè hit nan rezo sosyo. Se pa sa? M ta renmen pale sou li. Paske m gen opinyon pa m. M panse tout moun gen opinyon pa yo tou. Men, jan de bagay sa yo, m se fi tou, ou konprann? E gen de bagay m pa pran plezi ladan yo. You know? M gon moun la ki devan m, ki se yon gason, men m ta renmen poze l kesyon, epi pou nou, ou konprann, fè yon sòt de deba sou sijè sa. Pot atansyon, right? Ok, men gen anpil sijè k ap fè aktyalite sou rezo sosyo yo. M pa konnen de ki sijè ke w vle pale egzakteman. M vle pale de koze bagay Woudiline? Oh. Woudiana. Ok, ok, bèl demwazèl la ke. Wi. Ok, e sitou nan wikenn nan la ki sot pase a la. Bon, tout rezo sosyo se de bagay sa ke mwen ap pale vre. E m kwè se yon foto toutouni. E pa foto li ye non, e videyo li ye. Yon videyo, ok, yon videyo toutouni kote l ap bay tèt li plezi. Bon, m pa ka pe di l paske se li sou rezo sosyo. Nou tout se granmoun nou ye. Ya. Kote l ap bay tèt li plezi, egzakteman vre, mwen menm sa fè m mal anpil, m pa konnen. Chak moun gen opinyon yo de li, menm jan ou menm ou gen opinyon pa w de li, m pa konnen ki kesyon ou vle poze m de sa pou m kapab bay opinyon pa m, antanke yon gason. Premye kesyon m bezwen, m ta renmen poze w. Ok, si w gen mennaj ou, mennaj ou, oubyen li andwa pa mennaj ou, andwa yon moun ke w ap vire avè l, yon zanmi peze. W ap vire ansanm avè l, li fè yon sòt de videyo oubyen li ba w yon foto kò l. E kò l ki nan nude. Ou konprann? Èske, pou egzanp, si ou menm ansanm avè l ta gen yon kont oubyen ou fè yon sòt de jalouzi, èske w wè ke li nòmal pou m pran foto sa, pou pran foto sa, pou m poste l sou rezo sosyo, pou poste l? Bon, mwen menm m ap di l sensèman, fi, m bay fi yon enpòtans anpil, anpil, anpil nan lavi m paske se yon fi k manman m. Chak fwa m gade yon fi nan lari a, m wè imaj manman m nan li. Tèlman m renmen tout fi. E sa fè gen de mo w ap wè m p ap janm di fi. M te gen yon fi pa egzanp ki mennaj mwen nou kite, m toujou vle ka salye w pou nou pa kite nan kont. Sa k pase demwazèl la la, petèt, m ap byen di w petèt, si se yon moun, si se yon gason ke l te voye foto sa bay, e gason sa fè aksyon sa avèk foto a, mwen m ap di l sensèman, antanke yon gason k ap pale, gason sa merite mouri. Wi, li merite mouri. Li merite mouri poukisa? Gen de bagay yon fi konfye w, yon fi konfye w foto l toutouni, li konfye w devan l pa egzanp, m lage l san filtè, li chwazi fè sèks ansanm avèk ou, se yon bagay pou gade wo. Ok, mwen menm m ap gade foto a vre, sa se yon foto ki sal imaj demwazèl la. Pou life. Ya, e se si se yon demwazèl ki soti byen ba nan bagay teyat li, ke m te konn ap swiv anpil, li soti byen ba, li vin sanse ap vin pran yon level. Li vin ap vin pran yon level ki fè petèt gen anpil jenn fi parèy li ki aplodi sa k pase a. Moun sa yo pou mwen, m rele yon sòt de egri. Wi. Ki aplodi parèy li. Wi. Kòmsi sa vle yo kontan sa k fèt la. Yo kontan sa k fèt la paske yo ap sal imaj demwazèl la. Bagay sa m pa konprann poukisa yon lòt fi pou ta kontan yon fi parèy yo imilye moun nan konsa, imilye moun nan konsa. Pa egzanp, m ap gade gen fi menm k ap reyaji sou bagay sa, k ap trete demwazèl la bouzen, bouzen Sendomeng, bouzen sesi, bouzen sela. Ekskize m wi, ekspresyon moun k ap tande voice la. Bouzen Sendomeng sesi sela. Non. Kòman yon fi konprann pou ap di yon fi parèy ou bouzen? Non. Gad tèt ou. Avan w di yon fi bouzen, gad tèt ou. Gad kisa l genyen ou pa genyen. Nou tout gen menm bagay. Bon m di w. Koze bagay fi rele lòt fi a bouzen, m pa wè sa se yon gwo bagay li ye. Men pwoblèm m gen ansanm avè yon bagay konsa ki rive l kote yo imilye l nan rezo devan moun nan rezo sosyo. Yo te ka, sa te ka rive kenenpòt nan nou la, kenenpòt fi li te ka rive. Bon, menm gason tou, paske m konn wè gason, yo konn fè gason sa tou. Ou konprann? Mo bouzen an pou mwen li pa yon big deal. M pa konn si se paske. Kòm ou se yon fi? Wi. Mwen menm pou mwen li se yon big deal pou mwen pou m pral di yon fi konsa. Oh non, ou menm ou pa ka di sa, paske se gason ou ye, li diferan. Se sa li ye, ya. Li diferan. Ou konprann, paske fi konn rele lòt fi parèy li sa, ou konprann, nou konn fè sa an jwèt, nou konn fè sa lè n ap joure tou. Men, lè n ap joure len a lòt, li diferan. Si yon gason ta di sa, l ap joure avèk mennaj li pou l rele l bouzen, li yon lòt bagay. Ou konprann? Men pou m se yon fi, and then pou m ap pran plezi nan sa k rive fi a la, sa se yon gwo pwoblèm. E sa vin fè m tou, vin fè m santi ke kenenpòt fi ki ta pran, I mean, ki ta pran bagay sa, oubyen pran plezi nan sa k rive ti dam nan, se kòmsi li menm a tèt pa li, li kòmsi li santi ke fi sa, swa li twò bèl oubyen whatever, kòmsi son, li wè ke gon bagay nan li menm ki manke. Egzakteman. Period. Paske, yo di sa, mizè yon fi, se pou tout fi. Yeah. Mizè yon gason, se pou tout gason. Mwen, m ap di konsa, ok, ki fi, pa egzanp, ki gen yon mennaj, pa egzanp, bon, m pa pral di tout fi an jeneral, men l ap difisil pou jwenn yon fi ki gen yon mennaj ki pa konn fè yon ti foto voye bay mennaj sa a. Petèt jounen jodi a rezo sosyo yo vin itilize l mal kounye a, gen anpil fi ki kapab pran prekosyon k p ap fè sa ankò. Ki p ap fè sa ankò. Men anpil fi te konn fè l. Wi. Mwen menm pa egzanp, yon gason k ap pale la a, si m di m pa konn gen mennaj ki konn voye foto ban mwen, manti m fè. Men, lè yon fi voye yon foto devan l ban mwen, kòman m pral konprann mwen swa m pral rele yon bon zanmi m pou m di monchè, bon zanmi m, ban m moutre w yon foto, ban m moutre w yon gwòs yon bagay mennaj mwen genyen. E se di bon, fi a pa t bezwen mennaj mwen dabò. Alevwa dosye l ta mennaj mwen pou m ta fè sa. E fi sa tou demen si Dye vle, demen si Dye vle, ou pral jwenn fi sa ki kite nèg la. Nèg la pral bay fi a presyon. Oh, tout dosye w nan men m, m pral lave dosye w. Nèg sa yo pa gason. Ou vin itilize sa kòm yon bagay. K ap di, nèg sa se yon rès gason, yon demi gason. Ou pa ka, yon fi fè w konfyans li voye foto devan l ba ou, pou yon rezon ou pou yon lòt, swa fi a mande w kite, ou di ok, ou pral poste foto a. Oubyen, fi a nan kont avèk ou, ou di m pral avili l. Non, ou pa gason, ou merite mouri. Se sa k fè w ap wè anpil moun dyabolize vodou. Yo di tout moun ki vodouyizan se dyab. Wi, li oblije gon faz dyab ladan vre. Paske gen bagay ou fè ou oblije peye l. Ou oblije peye l. Ou oblije peye l. On fi, pa egzanp, ki pran plezi nan sa k pase Widiana la. Ou se on fi tou. E l ap difisil pou pa gen on pitit fi tou. Ou gen ti sè, ou gen ti kouzin. Sa ka rive yo pou nenpòt. Bagay ki rele w kama. Le pli souvan lè moun yo ap fè bagay la, yo pa panse avèk kama. Sa w fè a se li w wè wi, sa te ka rive nenpòt fi. Men mwen menm jiskaprezan, m pa jije, gen de jijman ke m p ap ka fè. M pa pral di se moun, paske mwen m pa gen twòp tan sou rezo sosyo m ap gade zen bagay sa yo. M pa konnen si se yon moun ke Widiana te voye foto a bay, videyo a bay, ki pibliye l. M pa konnen tou èske videyo a te sou telefòn Widiana, telefòn nan pèdi, ok, on moun pran ni, bon, an testan ke telefòn nan pa pèdi. M pa kwè se sa k rive, m pa kwè se sa k rive. Tout moun kounya tout moun gen kòd sou telefòn yo. Wi, m pa kwè se sa k rive. Sa on moun li voye l ba li, li voye videyo a ba on moun oubyen li andwa t ap fè, li andwa t ap pale avèk moun nan nan video call oubyen bagay epi moun nan tape li, tape li, anrejistre l. Bon, pwoblèm ki genyen sou rezo sosyo, Ayisyen, mwen m ap di l san filtè, Ayisyen potko prè pou itilize rezo sosyo. Poukisa w di sa? Paske yo itilize l mal. Wi, yo itilize l mal. Yo pa janm itilize l byen. Ou wè bagay Widiana sa a? Gen anpil moun ke m wè k ap di, k ap ekri sou stati WhatsApp yo. Mete minit pou mwen m ap voye foto videyo Widiana ba ou. E kòmsi anpil moun, m pa konn si yo genyen avèk si yo pa genyen vre. Moun nan ap di pou m voye, sa vle di si m ta gen videyo a sou telefòn mwen, pou m voye l ba yon moun, fò moun nan peye. Ebyen, moun nan k ap plede pibliye l tou, li konplis nan bagay sa tou. On bagay konsa rive, ou pa kapab voye l bay lòt moun, voye l bay lòt moun, se pou sa w ap voye l bay plis moun, plis moun, plis moun. W ap pibliye bagay la, ou konplis tou, ou ladan l tou. Egzakteman, li patisipe nan kanpay de denigreman kont demwazèl la. E mwen, gon bagay ke mwen m apresye nan mennaj demwazèl la. M kwè misye rele Kelly. Misye, mwen menm menm ke gason pral kritike l, mwen m pap kritike misye. Lè w gen mennaj ou, gen de sitiyasyon ke l ap travèse, fòk ou kanpe la pou li tankou yon poto mitan. Ba li fòs, kouraj. Ok, m t ap gade misye k t ap tou piti, m pa t pran tan kote li nan yon entèvyou misye te ye kote li te di li menm pase Widiana pa enterese l. Li pa bezwen konnen kisa Widiana te konn fè avan l potko a Widiana. Men sa k enterese l se prezan avèk fiti Widiana. Ebyen li sipoze konsa. Sa mwen menm si m ta nan plas misye m ap di sa, m ap di sa tou. Paske gen anpil moun ki te bezwen kraze relasyon demwazèl la. Paske gen anpil fi ki pa ka jwenn yon nèg k ap afiche avè yo konsa sou rezo sosyo. Ok? Paske misye pa pè afiche l a mennaj li sou rezo sosyo. Gon pakèt jèn fi ki ta renmen nan plas Widiana, ki ta renmen jwenn yon nèg afiche avèk yo tou. E pa menm sèlman sa tou. Medam sa yo wè ki gen pwoblèm, lè yo wè Widiana afiche l avèk mennaj li sou rezo sosyo, se yon sòt de mennaj ki prete nèg moun. E pa sèlman prete nèg moun tou. Non, paske gen moun tou ki marye epi mari yo still pa afiche yo nan yon fason, konn sa? Bon, Se bon, mesye dam yo se atis yo ye, se nòmal, se moun piblik yo ye. Yo menm yo gen dwa chwazi mete relasyon yo sou rezo sosyo. Men mwen m pa pral kritike l pou sa. Menm jan m di w gon pakèt medam k ap kritike sa. Se pa kritike, petèt mwen m wè se nan plas la yo pa ye. Ki fè kounye a yo pran malè plezi nan sa ki rive Demwazèl la, pase ayisyen vre son pwoblèm li ye. Pa egzanp, m gen yon dam ki t ap esplike m yon mesye k ap koze avè l. Mesye a voye mande l yon foto toutouni. Li voye foto, men l voye foto devan l bay nèg la. Bon, lè m di devan, tout moun k ap tande nou wè sa sa vle di. Li voye foto bouboun li bay moun nan. Koze moun nan ap koze avè l wi. Yo poko renmen. Misye gentan pran foto sa a pou l itilize l tankou yon feblès fi a. Pandan fi a voye foto a ba li vre, fi a se yon erè fi a fè tou. Ok, li voye foto a ba li, anpi misye di fi a pou l sot avè l, san l poko renmen avèk fi a. Lè fi a ap fè rezistans, fi a di non ou pa mennaj mwen, m pa ka pral soti avèk ou al nan otèl avè w. Li di fi a konsa, si ke ou pa sot avè m, m ap mete foto sa sou rezo sosyo, epoutan fi a gen mari. Sa se youn nan erè fi a fè. Sa se yon gwo erè li fè. Fi a gen mari. Kounye a lè fi a al mande m konsèy. Fi a di m konsa, men kisa k pase, men kisa k pase, men fi a se zanmi m li ye, men kisa k pase, men kisa k pase. M di fi a konsa ok, kisa, kisa k fèt? Li di m konsa, ok, ti patata, ti patata, moun nan t ap pale avè li, li voye foto a ba li. Li fè w konfyans, li di w sa. Egzakteman. Li menm moutre m foto a. Li montre w foto li? Egzak, li moutre m foto l te voye bay nèg la. Enben sa e mennaj ou? Non, non. Pase gon bon si si l voye l bay yon nèg ki pa mennaj li, mwen li ka moutre m li tou, m pa mennaj li tou. Pase nèg la pa mennaj li. Li voye l, li moutre m foto a sou telefòn li. Tèt fi sa pa dwat. Tande, li moutre m foto a sou telefòn li. Kisa li ye? Se just yon foto, yon foto bout anba l, that's it. Yeah, figi l pa parèt ladan l. Bouboun nan pa ekri Jàn, li pa ekri Janèt. Anpi lè dam nan di m sa, m di dam nan konsa ok, di misye l mèt pibliye l. Pase vizaj ou pa ladan. Vizaj ou pa ladan. Kounya, lè l di misye, misye mèt pibliye l. Misye ap vin fè kapris, ap di, non, se jwe m t ap jwe, se non. Non, li te vin sa. A vle di, si fi a te asepte kouche avè w, ou t ap di non, se jwèt m t ap jwe avè w, m pa bezwen kouche avè w vre. Ou konprann? Sa vle di, nou menm Ayisyen vre, ok, menm nèg sa tou, si l te rive fè yon bagay konsa, fi a t al ka yon ougan, li te tiye l, sa yo t ap di? Hein? Yo t ap di, oh wi, se dyab, sesi, sela, se sa k fè w wè. M vin, sa fè dezyèm fwa ankò m pral repete sa, yo dyabolize vodou, moun, yon vodouyizan se dyab, yon ougan se dyab, sesi, se sela. Non, men gen de bagay ou fè, ou oblije peye pou li. E se si chak moun fè moun peye jan ou kapab. Ayisyen si tèlman gen pwoblèm. Gon lòt egzanp ankò m ap pran. De yon zanmi m k ap esplike m kote li gon dam k ap regle yon bagay imigrasyon pou li. Bon, m p ap fè piblisite pou ni youn ni lòt, m p ap ka lonmen non dam nan, m p ap ka lonmen non mesye, moun nan tou ke dam nan ap fè travay la pou li a. Mesye a di m konsa, lè l al kot dam nan, l al planifye pou dam nan regle bagay yo pou li, dam nan ap retire ti pay nan tèt li. Tèlman dam nan ba li yon bon akèy. Kisa sa vle di retire ti pay? Ti pay l ap karese paske ou konnen se yon sòt de konpetisyon, gen plizyè moun k ap regle bagay imigrasyon pou moun nan. Pou moun nan nan Miami. Anpi dam nan ap chouchoute misye. Ebyen, lè l rive yon lè, dam nan bay misye bèl espwa kilè yo ap voye papye travay pou nèg la, kilè pwosès nèg la ap rive, tout bagay. Lè nèg la wè l ap kouri sou dezan, dezan edmi, anyen poko vin jwenn li, e moun ki te, ki gen lòt moun k ap regle bagay pou li, ke li menm li te gentan voye dosye l ale avan, avan, avan sa. Lòt moun sa yo gentan resevwa kat travay yo, tout bagay moun y ap mache, moun sa menm poko janm ka resevwa kat travay li. Lè l al kot dam nan, l al di dam nan, bon, ou te di m tèl bagay, tèl bagay, ou te tèl bagay, tèl bagay, men sa k pase, men sa k pase, ki sa k pase? Dam nan voye misye anlè l pa atrap li. Li di misye l pa imigrasyon. Men avan tou ou menm dam nan tou petèt si w ap tande voice sa a, w ap gentan, m pa konn non non, pase moun nan m te di moun nan pa oblije ban m non, m pa t bezwen enterese konn non, men si w ap tande voice sa a, pale ak tèt ou. Èske w raple w lè w t ap negosye a moun sa a kòman w te negosye avè l? E pa sèlman li menm sèl non, lòt moun tou k ap regle lòt bagay pou imigasyon, moun ki bezwen yon sòt de èd ou pa oblije. Fòk moun yo tande sa tou. Ou konprann sa m vle di w e pa li menm sèl. Mwen menm, eleman sa ke w fè mal sa a, si l ta gen yon zanmi l ki di, a, m bezwen regle yon bagay imigrasyon, ou pa konn yon moun ou te ka fè regle l pou mwen, li p ap refere w. Li p ap janm refere w. Paske ou sanse fè tèt ou mal san w pa rann kont. M konprann ou pa imigrasyon se vre, men gon jan ou ka pale a moun nan. Men lè w voye moun nan lè w pa trap li, ou fè l pè, ou fè l pè pou l pale ansanm avèk ou. E se sou yo se ayisyen, li se ayisyen. Èske yon Spanish, èske yon Spanish ap fè yon Spanish parèy li sa? Non. Kounye a nèg sa ki fin peye w kòb la, pou w regle bagay la pou li a, li, ou pa regle l, ou mal pale avè l. Jan ayisyen konn di l, l al pot plent pou ou nan peyi l. Anpi sa w tande a pandan w sou yon highway ou fè yon aksidan w mouri. Pase Ayisyen, mwen menm Ayisyen ban m di nou yon bagay, Ayisyen k ap fè Ayisyen parèy yo mal, nou fè yon erè paske nou konn kisa k Ayisyen. Ayisyen lè n ap, Ayisyen wè, lè y ap fè mal, yo pa janm gad dèyè. Pase pou Ayisyen an li panse fè mal la yon lòt fason. Nenpòt ti bagay se mal li wè pou l fè w. Lè sa kisa w fè? Pa fè moun nan sa w pa dwe fè l. Mwen menm, pa rapò a edikasyon m, refleksyon m, ke m toujou panse avèk sa k rele w kama, sa w fè se li w wè, ok, gen mwen m reflechi yon jan, m pa pral fè moun mal. Men si w vin pou tiye m, m p ap kite w tiye m. Si m gon pitit mwen, w ap tiye l, m konn se ou menm k ap tiye l, m ap anpeche w tiye l. Lè sa yo rele sa defans lejitim. Ou konprann? Men sa vle di, pèp ayisyen an vre, Ayisyen, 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 nou gen twòp pwoblèm. Se yon nasyon ki fè anpil moun ap griyen dan sou yo. Pwòp Ayisyen parèy ou pa ka ede l. Etranje, menm etranje a fatige a Ayisyen an tou. Ya, e sa k w ap wè, Ayisyen an rive yon kote, bon. Ay, ou wè de Ayisyen k ap travay nan yon kote avèk yon blan. De Ayisyen sa ou wè youn ap bay pawòl sou lòt. Bon, kòm se sa k fè Ayiti nan sitiyasyon ke l ye a tou, e l p ap janm rive pi lwen ke de jou an jou ke se pi mal mwen l ap pi mal paske Ayisyen pa pran konsyans. Gen yon sòt, ou pa panse gen yon sòt de espwa, ou pa gen yon sòt de espwa ke Ayiti ap chanje? Sèl, mwen m toujou di, sèl Bondye ki ka fè yon bagay pou Ayiti. M t ap pale avèk yon lòt moun, yon zanmi m, zanmi m di konsa, yon sèl jan Ayisyen te ka, I mean, Ayiti t ap ka ranje oubyen korije, se si tout moun, tout Ayisyen yo nèt k ap viv, yo tout mouri yo epi pou moun nan rekòmanse. Èske w ap asepte pou w ta mouri nan pami Ayisyen se ok pou mouri a pou Ayiti vin bon? M kounye a m fè pati Ayisyen kounye a? Paske lè m al Ayiti mwen yo toujou Amerikèn, Amerikèn mwen ye, yo pa janm pran m kòm Ayisyen. Yo pa janm pran m kòm Ayisyèn. Wè mwen menm? Wè pa lè nou pral mouri an, lè sa nou prese di konsa, oh m se Ayisyèn kounye a. Mwen menm m sitèlman M sitèlman wè pou si si se yon sakrifis ki pou fèt pou tout Ayisyen mouri pou Ayiti vin bon m mèt pase nan nan m pase pami lafoul. E timoun yo? Petèt lòt nasyon. Ou panse timoun yo, timoun yo, ti non, nou pa vle di tout sa. Non men timoun yo e pa Ayisyen yo ye? Enben kijan enben si tout Ayisyen yo mouri kijan enben pa e se pa Ayisyen k ap anndan. Egzakteman pou Se yon lòt nasyon. E kòmsi tande se yon nasyon pou yo ta disparèt nèt. Non, pa di sa. M pa byen konn ki lòt nasyon yo ta pral mete Ayiti oubyen si yo t ap toujou rele Ayiti Ayiti. Men Ayisyen pa bon. Ayisyen twò pa bon. Yo gen pwoblèm vre wi. Ayisyen twò pa bon. Mwen menm. Ou ede yo. Yo montre w engratitid apre. Ou fè yon lòt bagay pou yo, yo ba w yon lòt bagay. Men kòmsi se, m pa konprann. E se vre m pa konprann yo vre non. Fason Ayisyen an m pa konprann li, m pa konprann li. E ou konn yon lòt bagay tou sa vin fè m panse ke Se just se tèt yo yo rayi. E tèt yo sèlman pou yo pase. Nwa li menm ameriken an, nou si tèlman pase tou. Nwa pase. Black ameriken an pase. Ou konprann sa m vle di w? Avèk koze bagay istwa ki te rive, bagay konsa. Men kounye a, e pa tout non, men kounye a nou tout ap eseye chache yon jan pou len la, pou, kòmsi pou nou la pou lòt. Ou konprann sa m vle di w? Men Ayisyen te mèt wè w ap tonbe, w atè, w ap mouri bagay, kòmsi li pa menm li tou pè, li pa vle menm manyen w pou ede w, menm ba w yon men pou l leve w. Se li menm menm ankò k ap ba w yon kout pye, ou atè a menm, l ap ba w kout pye. M pa konprann bagay sa. Ban m ba w yon egzanp. Ou nan travay la, Ayisyen an nan travay. Demen si Dye vle li yon Ayisyen parèy li vin travay menm kote a. Ou konnen gentan gen pwoblèm avèk Ayisyen sa? Se kòmsi Ayisyen an vin pran djòb li. Vin pran plas li. Vin pran plas li. Fòk li travay tou. Okontrè, lè l vini, lokalize l, di, monchè, e fè sa byen, fè sa byen. Olye l ede w, l ap fè yon fason pou l pyeje w. Jan yo di sa nan lang kreyòl la, l ap met po fig anba bla pye w pou w glise, pou w tonbe. Ayisyen parèy ou l ye. E w ap wè Ayisyen sa yo, lè yo rive, lè yo rive yon kote, y ap pale de tèt yo, ou panse se yon moun yo ye vre. Se po yo ki moun, men anndan yo se yon bèt li ye. Ok kòman pou nou retounen kote wè wè ki lye kote nou gentan rive epoutan deba te just sou video demwazèl la Wi men tout sa tout sa konekte paske si si ayisyen an pat rayi rayi tèt li tou li pa tap fè sa li pa tap pibliye like kòmsi poul wè poul jwenn yon sòt de plezi poul ap denigre lòt la oubyen edel demwazèl mwen m ta renmen mwen m ta renmen chak kote m rive pou m jwenn yon ayisyen oubyen yon ayisyèn kap evolye. M pa pral rayi l pou sa. Okontrè, mwen menm m pral fè efò pou m evolye tou. Men lè nou tout nan menm panye, nou tout nan menm poubèl la, nou menm nou nan menm nivo a, li pa bon pou nou. Entènasyonal la, yeux le monde entier toujou ap wè nou mal. Ou wè, sa se youn nan bagay tou, ok. Imajine w li se yon act, yon actress, li se yon sòt de yon atis, yon atis, oubyen whatever. Kounye a, li kòmanse ap bagay, li bagay, ok, li vin gen e popularity. Popularite, yeah. So kounye a, li deside, ok, you know, li vin kòmanse gen kòb or whatever, li kapab di konsa, you know what, lè Ayiti vin bon, li bezwen ouvè yon biznis Ayiti. Li ouvè yon gwo biznis. Biznis sa an dwa, li bezwen moun pou travay la, nan biznis la. Sa se yon moun, oubyen 2 moun, oubyen 3 moun ke li te kapab, ki gentan kab abite Ayiti, ki pa ka vin Ozetazini, ki pa ka, e an dwa pa kapab jwenn viza pou l al Sendomeng. Ou, li bay moun yon sòt de, kòmsi pou moun nan travay avè l, li travay nan yon shop oubyen nan yon magazen, nan yon something. Sa se yon jan ke moun nan te kapab ede, ki jan yo di sa? Ekonomi. Ekonomi Ayiti. Si tout, ok, li fin fè sa, then gon yon lòt atis fè menm, tout atis fè jan de bagay sa, Ayiti p ap leve kote jan l ye a. Men si chak pwoblèm, tout, chak ti bagay konsa, kòmsi nou imilye moun nan, moun nan pa pral vle ale Ayiti, kòmsi li pa pral vle, ou konprann, li p ap vle deal avèk Ayisyen an menm. Egzakteman. W ap wè, Anpil Ayisyen, Moun yo pa panse, se yo ki fè, anpil Ayisyen, se yo menm ki fè kèk grenn Ayisyen konn ap repete mo sa a, M rayi tèt mwen antanke Ayisyen. Wi. Se yon bagay yon Ayisyen pa ta dwe di. M toujou tande sa. Men pafwa ou bay moun nan yon rezon lè l di sa. M rayi tèt mwen antanke yon Ayisyen. Wi, pafwa moun oblije di l kisa k koz li di l, yon Ayisyen parèy li ankò ki koz li di l. Ou konprann? Sa vle di, mwen menm bagay sa se yon bagay ki si lè m ap manje m, lè m ap gade, mwen menm, lè m ap gade jèn fi parèy Widiana k ap pran plezi nan bagay sa. Hein? Jèn fi parèy li, sa pa enterese m oke yon erè fèt, yon erè fèt. Oke, nèg sa tou, nèg sa tou ki fè bagay sa petèt si se yon moun ki fè li te voye foto a bay, se yon moun mezanmi, kòm Widiana di se moun Jeremi li ye, m pa preche la, m pa preche vyolans non. M konn tande l ap pale li di se moun Jeremi l ye, li ta dwe fè nèg sa al plante, m pa, se ki bagay ki gen Jeremi? Lam? Li te dwe fè nèg sa al plante lam Jeremi. Si te nèg Latibonit, li ta fè al plante diri. Li te dwe fè nèg sa al plante lam pou li. Non. Paske gen de bagay ou pa fè. Ou pa fè. Ou pa fè l, ou pa ka sal imaj demwazèl la epi ti. Gen de jan tou, ou pa, ou an dwa pa pran yon zam, ou tchwe moun nan. Men gen de se de bagay aksyon ou fè moun nan, ou tchwe, ou tou tchwe moun nan wi. Moun nan tou mouri. Gen moun se lè l mete w kouche nan sèkèy la, se lè sa l di l tiye w. No! Pafwa gen moun k ap mache nan lari a, li mouri. Wi. Li just poko kouche nan sèkèy la pou l antere. Li mouri. Kounye a la, si l ta, si l ta yon premye, yon premye dam, bagay sa ap repran l ankò. Sa, yo pral vin rale. Paske w konnen depi w lage yon bagay nan sosyo, nan social media, li la nèt. Li la nèt. Ou p ap janm, ou pa ka efase l anyen. Pitit. Pitit Widiana ka wè videyo a. L ap wè l menm. L ap wè l menm. Pitit Widiana pral wè l. Poukisa yo oblije fè sa? Bon, avan sa nou pa konn ki mirak Bondye ka fè avèk Ayisyen tou. Ya, paske se yon Ayisyen ki, se yon nasyon Moun sa merite mouri, man. Damn. Ki si tèlman, woy. Se pou sa tou, m pa konn si w wè sa tou, lè w nan lari oubyen yon kote moun nan konnen se Ayisyen w ye, yo trete Ayisyen yon lòt fason. Pa gen moun ki vle vrèman vle wè Ayisyen an vre non. Yeah. Yeah. Kounye a kisa yo pral fè? Kounye a yo fòko peyi a, Ayiti, kounye a Ayisyen an pa ka retounen bak lakay li, l oblije al etranje oubyen l al jete kò l lòt kote, pa gen moun ki vle wè kisa l ap fè. Bon, mwen menm, si nou ta kòmanse pale de Ayisyen, se sa k fè w ap wè e channel sa a ke nou kreye a, chak fwa m ap dòmi m ap panse avèk li, m wè nou byen kreye l. Channel la rele, kòman l rele? Chache konn kilti w. Chèche konn kilti w. Lè w chèche konn kilti w, ou chèche konn kiyès ou ye. Kiyès ou ye. Lè w konn kiyès ou ye. Ou konn kote w sòti, ou konn misyon w, ou konn kòman pou w aji. Sitou, lè y ap pale w de yon moun ki se yon vodouyizan, m toujou di l, m pa pale de fo vodouyizan, m pale de vrè vodouyizan. Ou gon jan pou w aji, ou gon jan pou w reflechi, avan w fon mal, fon ti vire do gad dèyè w. E sa k fè nan bon kreyòl la yo toujou di w konsa, e bèt ki gen ke pa. Janbe dife. Ok, pa t gen moun ki te di w sa? Ya, bèt ki gen ke pa janbe dife. Paske, gon bagay yo t aprann mwen, yo di w sa. Avan w fè, avan w, pandan w ap fè yon byen, ou pa bezwen pran yon segond pou w reflechi pou w fè yon byen. Men wè lè w pral fè yon mal, si w te ka reflechi 100 fwa avan w fè mal la, l ap pi bon pou ou. Paske mal pa konn pèdi, w ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Mwen menm m fè yon mal la, m ap, m pa peye l, Pitit mwen ap peye l. Pitit mwen pa peye l, pitit pitit de jenerasyon an jenerasyon ap peye l. Men, sometime, gen moun nan ki fon bagay, ou pa oblije gad dèyè w pou fè mal la. Egzanp, sa ke w fè Widiana la. Wi, yeah. Sa pa gen reflechi ladan l menm. Ou pa oblije fè l. Yeah. Paske sa a se li karma sa w fè a se li w jwenn. Antouka mwen menm Widiana mwen pa rekonèt ou se sou rezo sosyo m toujou wè w, m pa konnen w ni an pent ni an penti. Antouka mwen m ap di w kenbe la, kenbe rèd pa moli, m wè w gen mennaj ou k ap sipòte w moralman, fizikman, E nan moman sa ou bezwen anpil sipò moral. Paske ou nan yon pozisyon, ou te ka menm siside tèt ou. Wi. Ya, ou te ka menm siside tèt ou. Gen moun ki pa panse de bagay sa, yeah, se vre. Paske, son moun, son demwazèl pa li ta dwe yon psychology, yon psychologue. Yeah, paske ou pa dwe fè sa. Ya. E poutan gon pakèt advèsè li, se sa y ap tann. Pou yo ta tande li bwè yon pwazon. Li mouri. Lè sa tout pral di non, li pat gen dwa bwè pwazon, this that, non! Pa tann se lè l fin mouri pou nou ba l on konsèy. Okontrè nou menm, sitou jèn fi parèy li yo k ap kritike l la, se nou menm ki pou ta ede l moute moral li. Se nou menm k ap mache di l bouzen. Se nou menm k ap di l bouzen Sendomeng. Se nou k ap di l kisa. Men yon sèl bagay, ou se fi, w ap kritike yon fi parèy ou, w ap di l this, w ap di l that. Bondye aple pou l ba w pitit fi sèlman pou fè. Pou wè kisa ou pral di de pitit fi pa w la. M pa konnen si w gen yon dènye bagay w ap ajoute. M pa konn konbyen minit nou fè la. Mwen dènye mwen dènye sa m t ap di li, m t ap di li konsa pou l of course gen kouraj, ou konprann sa m vle di w, ou pa bezwen, you know, lavi pa fini pou sa, you know, kijan yo di sa ankò, lavi kontini? Yeah, lavi kontini. Yeah, lavi kontini. So what, sa fin rive oubyen whatever, ou atis, ou atis nèt. Bon, m t ap mete kò m byen bèl, m toujou mete tèt mwen bagay, m soti byen soti, sa rive l rive, oh, so what? Ou konprann? Bon, kòm pèp ayisyen tou, s on dosye ki antre yon dosye. Widiana ou mèt pran yon ti tan. Dosye w la prèske klase paske pral gen yon lòt bagay ki pral vini ki pral antre dosye w la. Wi! Ya, pèp se konsa l ye. Bon, pou m pa ale pi lwen, ok, an nou di Ti pitit la ki te mouri a, Princess Da, kiyès ki, ou tande yo pale de Princess Da? Non, yo pa pale de li ankò, m pa tande sa non. Gen tan dòt dosye ankò ki vini, youn kouvri lòt, youn kouvri lòt. Widiana, poze son cheri doudou, dosye w la, m pa ba li 15 jou pou yon lòt dosye parèt, y ap met dosye w la nan tiwa, pa touye tèt ou, bay mennaj ou love, kontinye fè lawout avèk li, se te yon reyèl plezi. E sa m ta renmen di tou, yon dènye, moun k ap plede pibliye bagay li yo, li fè, yo fè pati sa tou. Pati pwoblèm ayisyen an. Sispann fè sa, nou pa oblije fè sa. Antouka pèp ayisyen, nou tande voice la, paske channel chèche konn kilti, li pa pale de vodou sèlman. Li pale de tout reyalite ki genyen e nan kilti ayisyèn nan. Fason nou aji, fason nou panse, fason nou fonksyone, se objektif e channel la ki se chèche konn kilti, chèche konn tèt ou, tout bagay. Pou nou ta panse yon lòt fason, pou nou byen. Eseye panse yon lòt fason devan zye mond entènasyonal la, devan lòt nasyon k ap gade nou, tout sa n ap fè sou rezo sosyo, Ayisyen ap koupe, Ayisyen parèy yo, y ap manje l, y ap fè foto a. Ou poko wè bagay sa? Non. Bon, pwochèn, pwochèn e. Pwochèn voice ke n ap fè, n ap pale de sa. Ok. Ok? M salye tout moun, nan non Bondye lavi a. Ciao. Bye.